Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Mwen envite w abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la. Kite yon ti kòmantè, like, share. E Sean Paul ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Mezanmi, pa neglije, pa neglije gade videyo, gade videyo, mezanmi, pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Ok, videyo jodi a de kisa l vin pale, se de motivasyon. Motivasyon, lè ou motive pou fè yon bagay, whatever sa w jwenn sou wout ou pa kanpe. Ou tonbe, w ap leve, ou tonbe, w ap leve, ou tonbe ankò, w ap leve. Ou wè dènye fwa sa w ap leve, w ap leve pou bon. W ap leve pou bon. Paske ou te motive. Ok? Lè yon moun, ou kòmanse fè yon bagay, ou fè l. Ou ka kòmanse, li pa byen mache, epi toujou kontinye. Li pa byen mache, toujou kontinye. Pa lèse ale. Paske depi ou lèse ale, w ap wè tout rèv ou vin tonbe nan dlo. Yo ale, ou pa jwenn yo ankò. Paske tout sa ki ale, li difisil pou retwouve l. Men lè w jwenn li an, se pwofite opòtinite a. Paske ou wè lavi sa, ou kapab la jodi a, ou kapab pale de tout bagay, ou kapab bay yon moun yon konsèy. Men gen yon lè k ap rive, gen yon laj k ap rive, se pa sa k ap lan tèt ou. W ap gen twòp bagay pou w okipe, ou ka pa gen tan pou fè sa yo. Men pandan w gen tan an, pwofite. Tout sa w ka fè pandan w kapab, fè l. Paske w pa konn demen, ou wè jodi, ou pa konn demen. Ok? Whatever sa w konn fè nan vi a, pa ni minimize tèt ou. Pa kite moun k ap bese w. Ok? Ou kòmanse fè yon bagay, w ap jwenn moun k ap dekouraje w. W ap jwenn moun k ap ba w konsèy, k ap di w si l te li menm, li t ap kite bay sa, li t ap al fè yon lòt bagay. Wi. Sa ka rive w lè yon bagay vre li pa pote w, li pa benefis, ou pa jwenn yon bagay, ou wè w p ap benefisye anyen menm si w ta kontinye fè l, ou chèche fè yon lòt bagay. Ou pa rete gade non, ou fè yon lòt bagay. Epi w ap wè nan lòt bagay ou pral fè a, depi ou byen jere l, ou konn kòman pou jere l, w ap rive ladan l kanmenm. Ok? W ap rive ladan l kanmenm. Paske depi w motive, ou gen yon detèminasyon, ou gen yon rèv, ou konn kote w vle rive, ou pa gen dwa mouri nan fim nan non. Ou pa gen dwa mouri nan, non, se aktè pou ye nan fim nan, ou pa ka mouri nan fim nan cheri. Paske ou te konn sa w vle, sa w t ap fè a, ou te konn kòman, ou te konn ki metòd ou itilize pou te fè l, pou l te rive kote l vle rive a. Gen de bagay ou wè w kòmanse a zewo epi ou wè w rive nan 1000. Anpil moun pral di yo se pran w pran wi. Men moun nan pa t konnen kòman w te kòmanse non. Moun nan pa t konnen kòman w te kòmanse pou w te rive la. Li pa t konn ki sakrifis ou te fè non. Li pa t konn konbyen fwa w te dòmi san manje pou w te rive la non. E sa k fè m di w, lè w wè yon moun ap fè siksè, pa kritike, pa di se pran l pran oubyen se sesi se sela. Dèfwa chak moun gen fason pa yo itilize. Sa ka rive moun nan pran pwen l tou, men sa ka rive avèk 5 goud li a li fè l rive 1000 dola. Èske w konprann sa m di w la? Men fòk ou motive. A, si w pa gen vizyon epi ou wè tout bagay lèse ale, ou di oke, m p ap mache anba bouch moun, m p ap rete, m p ap al bay moun sesi. O, o. Dèfwa lè w pran imilyasyon, imilyasyon se pòt li ouvè pou ou, ou pa konn sa? Dèfwa lè w pran imilyasyon nan vi w, imilyasyon yo se pòt li ouvè pou ou. Ou ka pa konprann sa, men sa w wè m di a se verite. Chak fwa ou wè yon moun imilye w pou yon bagay, pa dekouraje, ou ka kriye vre, sa ka fè w mal se vre. Men oke, epi w di oke, a tèl bagay, moun nan te di m tèl bagay, men demen si Dye ve, e pou m fè l wont kanmenm. Men pou w fè l wont lan, e pa chita la w ap gade l tout lasent jounen non. Anhan, si w pousib moun k ap pran pòz kè sansib pou ou, ou konnen ou chita la anba pye moun nan, ou chita la anba bouch li, tout tan l pa ba w 10 goud, li pa ba w 5 goud, ou pa p manje, ebyen cheri lè w gat nan mont ou w ap wè l trèzè pou ou. Kisa? Se.